Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl 29 jen 2019. Lekti nou se nan Kolosyen chapitre 2 vèsè 6 a 7. Se konsa, nou menm ki asepte Kris la pou Senyè nou an, se pou nou viv yon jan ki dakò avèk li. Se pou nou anrasinen nan li, se pou nou bati tout lavi nou sou li. Kenbe pi fèm toujou nan konfyans nou gen nan li, jan yo te moutre nou sa a, se pou nou pa janm sispann di Bondye mèsi. An nou kontinye. Sa ka rive pandan ke n ap priye pou yon bagay patikilye, pouvwa priyè nou yo pa tèlman nan mande pou n rekonèt pouvwa Bondye. Petèt priyè se yon zouti ki prepare nou pou nou kapab rekonèt pouvwa li, pou nou kapab rekonèt pouvwa Bondye a. An nou lapriyè ansanm avèk mwen. Nou vin jwenn ou, o Bondye. Nou vle rekonèt tout sa ki bon, tout sa ki pafè, se nan ou ke l soti. Ou toujou moutre nou ke ou pa janm sispann ba nou, pandan ke nou menm, bò kote pa nou, nou sispann mande ou. E ou menm, ou pa tann nou mande w pou ba nou. Ou ba nou an abondans plis ke sa nou mande w, e sa nou menm tou nou te kapab imajine. Ou kapasite nou pou nou fè tout bagay atravè de Jezi, li menm ki ba nou fòs ke nou nesesite a pou nou kapab reyalize travay ou rele pou nou fè a. Nou di w mèsi paske ou pran chay lou nou yo ki te peze anpil sou do nou ke nou pa t kapab pote. Nou di w mèsi ankò paske ou asepte nou kòm moun pa w nan volonte w e nan fason ke ou pèmèt ke tout anvi nou yo, ke tout desizyon nou yo enkline vè ou menm e ou menm sèl. Amèn e amèn. Ke Bondye beni nou.